Jeunes en Action. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. E donk, si w kapab remake, jodi a nou prezan e sou chanèl lan ki se ja Jeunes en Action e pou nou pote yon trè bèl sijè pou ou ki se le pouvoir du temps. Donk, si w kapab regade e nou akonpanye ansanm avèk yon mesye e pi devan ki pral prezante li byen. E n ap fè plas ansanm avèk frè Mackenson, ki ap salye piblik la e prezante l, li va di non l, kijan l rele. Bonswa tout moun, jodi a se yon plezi pou mwen la ansanm avèk nou. Mwen santi m kontan malgre mwen nouvo sou chanèl la. Alò mwen santi m kontan paske m la, jodi a nou pote yon sijè ki trè enpòtan pou nou. Sa fè m plezi pou mwen pote sijè sa. Byen, yon fwa ankò nou salye nou, e kòm jan frè a prezante l la, se kòlèg nou, zanmi nou. Byen, sijè a nou gen pou ou jodi a se le pouvoir du temps. Donk, se yon sijè nou panse anpil moun ka tande pale de li, men pafwa ki gen plizyè definisyon. Le pli souvan, si w ap swiv tou, e nan videyo nou yo, lè n pale, majorite sijè nou yo, menm si yo gen plizyè aspè, men nou toujou plis fokis e sou aspè jenès la. Donk, lè n pale de pouvoir du temps, donk se kisa l ye? Donk, kijan l kapab enfliyanse nou menm antanke jèn? Paske si n kapab pran tan, donk selon mwen menm, m pa vle di selon lòt moun yo, paske tan l gen plizyè definisyon. Men si n vrèman baze sou le pouvoir, m ka di le pouvoir du temps se yon kado diven. Se yon bagay Dye ban nou. Men nou bezwen konnen kijan e pou nou jere li byen. E jis avan e m bay eksplikasyon pa m de sijè a, sètadi n ap fè plas a frè Mackenson ki va eksplike donk se kisa l konprann, donk kisa l atann de sijè a ki se le pouvoir du temps. Bon, sa mwen panse e sur le pouvoir du temps, pou mwen si m ap defini tan, tan c'est une notion, tan c'est une notion qui rend compte au changement du monde. Le temps, nou wè e nan yon jou nou gen 24 èdtan. Nan yon jou nou gen 24 èdtan, men se nou konn kijan nou pral itilize tan. Nou konn kijan nou pral itilize l. E si w itilize tan mal, gen de bagay ou p ap ka vrèman pou reyisi ladan l. Men tou dèfwa nan chak tan ou genyen, bat pou fè yon bagay ki pozitif ladan l. Yon bagay ke ou ka aprann, li te mèt se li. Paske e pa toutan ou pral jwenn tan pou rete la nan rezo sosyo tout bagay sa yo sèlman. Men dèfwa gen yon bagay ki pozitif, yon bagay w ap fè pou w aprann de li. Alò mwen menm tan se yon bagay ki presye. Menm jan fransè a di, le temps est précieux. Sa vle di, se yon bagay ki presye, nou dwe konn kijan pou nou jere tan. Yo di pa gaspiye tan nou. Di konn kòman pou nou jere tan. Tan, menm jan ameriken di, the time is money. Le temps est de l'argent. Nou dwe konnen kòman n ap jere tan. Nou dwe konnen kòman, kisa pou nou fè nan tan, pou nou aprann. A chak fwa nou gen yon tan, nou sot travay, nou gen tan, lè sa a, n ap ka chèche fè yon bagay ki pozitif, ki pou pèmèt nou aprann plis chak jou. E si n ap fè yon ti avanse, n ap wè tan tèlman evolye, w ap wè lontan se te ti telefòn, se te gwo telefòn bagay, e gwo telefòn, gwo 12 yo, kounye a la nou wè se gwo telefòn touch, sa vle di tan an vin evolye, tout bagay yo vin chanje. Tan, si n ap wè tan konsa, tan li gen pase, prezan, fiti. Sa vle di nou konnen pou nou fè yon mwayen pou nou konnen kòman nou pral jere tan. Alò se sa e tout sa mwen te pote sou kesyon de tan. Byen. E pandan w pale de jerans tan, donk mwen m panse, men se ki mwayen an plis, èske nenpòt moun ka jere tan? Èske pa gen yon metòd ou di mwens yon prensip e pou nou kapab jere tan? Pou jere tan, ou gon orè ou pral bati. Ou gon orè ou pral bati. Pa egzanp, si m al travay, pa egzanp, si m al travay, m ap travay de 7 è di maten pou 5 è. M konnen lè m rive lakay mwen, men sa m ap fè. Si m rive pa egzanp 6 è oubyen 7 è, men sa m ap fè. M konnen a 8 è, men sa m ap fè nan tan sa a, 9 è, men sa m ap fè 10 è, men sa m ap fè. Jiskaske m al dòmi. Etan done ke nou nan yon peyi etranje, nou plis pase tan nan travay ke a la mezon. Nou konnen lè n rive lakay, menm si se 2 zè de tan nou gen anvan nou dòmi, nou di men sa m ap fè nan tan sa a, men sa m ap fè, men sa m ap fè. Epi, n Nan konsa, tan ap pi byen jere. Il suffit ke ou bati yon orè pou konn kòman pou jere tan. Byen. Donk, nou tande, e jan frè a bay eksplikasyon pa l, donk, sou le pouvoir du temps. Byen. Donk, se yon sijè m te kapab di, sitou e nan lavi jèn yo, donk, ki vrèman bon. Pafwa, nou kapab swiv, nou ka konprann tan, donk, se yon bagay e ki kwonomete pa Dye. Sètadi, men antanke lòm, nou gen mwayen pou nou jere li. Men pou nou jere li, il fo ke nou gen konesans. Donk, nenpòt moun pa ka jere tan, si w ta pèmèt mwen. Paske tan, toudabò, nou konnen, lè n pale de tan, nou jwenn pase, nou jwenn prezan, fiti. Paske chak gen yon enpak sou lavi moun. Donk, nou ka konprann, si n ta plis fokis sou pase. Le pli souvan, donk, m te ka di, pase yon moun toujou enfliyanse fiti l. Donk, si w ta pèmèt mwen. Wi, egzakteman. Paske, pou w gen yon bon fiti, san dout fòk ou gen yon bon pase. Ou ka konprann? Paske, si w pral gade de pase w tou, konsa fiti w ka an reta ladan l. Donk, il suffit ke nou menm jèn yo, sètadi, se vre, sa ka difisil, swa nenpòt moun, swa ka komèt dè zerè, donk kèlkonk, men nou pa sipoze twò fokis sou sa, paske tan w, sa pèmèt mwen, m te ka di, tan ou, li depan de bonè w. Toutan w gaspiye tan w, se pi devan w pral wè enpòtans li. Donk, il suffit ke, e nou chak, e jèn ki pral gade videyo sa, ke an nou menm, donk, ke nou panse a sa. Sètadi nou pa ta sipoze gaspiye tan nou nan sa k pa twò esansyèl, men toujou ba, lè n gen yon tan pou n fè yon orè, kwonomete tan, jis pou nou bati e de bagay k ap bon pou avni nou, byen, e m panse an gwo, pa konnen si w gen yon dènye mo w ap ajoute e sou sijè a, pou n kapab tèmine. Wi, dènye mo mwen te vle di sou sijè sa. Menm jan w sot di a, e lè w te fè yon erè dan le pase, ou pa oblije kite l ap domine w dan le fiti. Paske si tout fwa w rete la dan le pase, paske le fiti a se yon lòt tan li ye, pase a se yon lòt tan. Paske pase rete pase. Si w fè yon erè nan tan pase, fiti la pa bezwen lè w pou w ap panse, pou w ap panse, pou w ap kite sa domine w. Paske fiti la se yon lòt tan li ye. Alò, sa m te vle di, m kwè tout moun ki gen tan, keswa sa w bezwen pou fè a, jere tan. Epi bati yon orè epi w ap wè tout sa w bezwen reyalize, w ap reyalize l. Alò, se tout konsèy mwen m te pote pou nou. Alò, se te yon reyèl plezi pou m te avèk nou jodi a. Menm si mwen nouvo, men m panse m ap toujou la. Se pa pou premyè fwa e ni dènye fwa. E m ap toujou la ansanm avèk nou pou m pale de sijè ki trè enpòtan. Byen, an gwo, deja nou remèsye chak moun donk ki pral gade videyo sa. Donk pa bliye like, kòmante, epi pataje, konsa nou kapab grandi ansanm. Mèsi, tchaw tchaw.